Pèp ayisyen nou pral kriye. Pale elèv, pale. Sèl bagay. M ap fè w fò wi, w ap fò la wi, w ap fò la wi. W ap fò la wi. Mi bebé si estás. Moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou. M p ap bat ou, pa bezwen pè. Se nan gwo klas ou. 14 años. I want problem always. M pa konprann. Èske e pa mande w mande m ki laj pitit mwen an? Non, kisa m te di w kesyon an? M pa sonje. Yo pa konn sa y ap fè an. Men kòman w ap fè aprann? Bon si sa m di w ou pa ka sonje. E kòman w fè aprann pou kenbe nan tèt ou? M pa sonje sa w di m nan an espanyòl lan. M di w, a dónde vive? A dónde bebe a konbyen bebe genyen? Li te reponn ou wi. Entonces, ¿cómo se llama el tu padre? Kòman rele papa l? Papa w. Papa m? Mi papa. Mi padre. Mi padre. Sí. Años. Tiene 20 años, tiene 50, tiene 100. Dice, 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 di, di, di. ¿Cuántos años tu padre tiene? Mi padre. Cuatro. Mi padre tiene. Tiene. ¿Cuánto? Konbyen? 21. Mi padre tiene 31 años. Sa di yonn nan yo pa ka rezoud pwoblèm ki genyen la a. Sa di papa m genyen 31 ane. 31, se yon 31. Se pa moun sa pou tande, se nou pou tande Moïse Jean Charles. Ok. Men e pa vrèman laj la non. Ou pa papa w 31 ane. Le monde part en couille. Non.